Misye bay pwoblèm wi menn. Depa dat misye di, misye di an moun lakay li rele l, moun lakay li rele l, l ap tounen vin jwenn mwen. Misye pa janm vini vre, waw. Èske se ayisyen menm ki konsa mesye? Yo pa gen yon mo donè menn, waw. Si se yon ti blan la, m p ap ba w manti, jis m te gentan di l boule lajan, ti blan ap kite sa, li te mèt te gen manman l ki te mouri, manman l te mèt mouri l ap di mete l nan mòg, li pral boule lajan avè m menn, waw. M pa konprann sa kouzin nan ap di m nan menm. M di l pa soti, li gen anpil bagay l ap di m. Kòm m te gentan di l konsa depi l pa mache sou prensip, m ap mete l deyò. Paske e menm bagay ki te rive Dina, m pa vle l rive l. E m di l pa soti, l ap di non bagay sa yo. E aprè m di l pa soti, m kwaze avè l nan lari a. En en, pa bon konsa non. M twò janti avè l. Kounye a m pral mete karaktè kounye a pou m pale avè l. Lè w pale yo, yo pa vle tande. Kòm gen yon vèsè nan Bib la ki di, menm yo menm yo pral di lè yo te konn pale avè yo, poukisa yo pa t vle tande. Sa di wi, lè w ap preche yon moun pou l aksepte Jezi, pou l konvèti, li derefize fè sa. Kounye a 13 pou li. Lè w mouri 13 pou ou. Sa k pase? Ou konnen, Sunlove m pa wè depi avan yè, m bezwen w menm avèk frè Dave m pa ka jwenn li. Mwen m bezwen frè Dave. Frè Dave ta di m bagay sa, plis m te fè yon sonj de sa ankò. Mezanmi oo. Jiska mentnan poko jwenn li non. Bondye konnen w ap jwenn li wi. Si w pa rele m la, m pa wè w non. Tèt mesye, nèg sa toujou bezwen m. M ap tande w wi frè m, sa k pase? E ou konnen devwa nou sou latè. Devwa oubyen devwa nou? Devwa m sou latè se preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Sa e devwa w li ye vre, sa pa ka devwa m. Sa k pase? Non, sa pa ka devwa m monchè. Jezi renmen w, Jezi renmen w. Tanpri frè m, pa fòfe do m. Sa k pase? Ay m konnen nou menm nèg sa yo depi nou manyen moun sèlman nou fè mirak. Baz pa manyen m. Sa k pase menm? Kòman m ka ede w? Di m non. Kòman m ka ede w? W ap mete l deyò, sè Amy? Wi, m ap oblije mete l deyò paske ou pa ka gen tèt di paske zòn nan tou pa bon deja. Gade sa k te rive Djina. M voye Djina andeyò. M di w pa soti avan yè m kwaze w deyò nan lari a, ou soti. Kounye a la, si m di w pa soti. Gade wè jodi a la m di l pa soti. Si m kwaze avè l ankò, m ap oblije mete l deyò. Men, m pa di bebe a e a fè levanjil mwen pito. Men, m mache mache. Sa pa matant, sa pa sè Dina. Sak mache misye menm gade gade nèg la bòn nouvèl eh la bòn nouvèl on la bòn nouvèl nèg la deja li menm son mal on mal on mal on mal pwòpte bon sak vin kote konsa eh ok fanatik fanatik nou yo fanatik nou yo ale ale sou tiktok facebook youtube pataje kòmante like. Mezanmi eh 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 Mèsi cool Pataje abòne pataje abòne pataje abòne. M ap salye tout moun k ap gade m kòm nou deja konnen e non pa m deja ki se Peterson Delpé men non atis la ki se Pastè Plen Mouda e si jodi a ke mwen la nou deja konnen se gras a JP Production e ki gon feyton k ap fè ray nan moman ki se la puissance de Dieu mezanmi e si nou ankouraje nou pou travay la plis mache son sèl bagay n ap fè se abòne pataje epi like pou konnen se sa yo ka itilize pou nou pou nou kapab plis rive pi lwen mezanmi se konsa bagay la ye se pataje like JP Production afè pa m pou tout tan ou konnen m avè w. Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Shama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje manbo m gen yon pwoblèm vin kay w la. Ou panse pale m ap pale m ap di pran. M pa t vle kòmanse konsa ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se La puissance de Dieu k ap fè hit la, nou bezwen plis abòne, nou bezwen plis like, pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle manbo Shama jan yo vle abòne a n ap lage ti jan nan mouda yo. N ap manje yo cheri. Nou renmen nou. Salut.